Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè nou pral gade videyo sa. Pa bliye non pa m se Yolin Clercis, ou sou chanèl Yolin Teknoloji a. Oubyen si w sou Facebook tou, ou sou paj Yolin Teknoloji a. Sou Instagram, menm bagay la. E si w sou paj Facebook mwen an, pa bliye al swiv mwen sou chanèl YouTube la tou. Si travay sa enterese w. Jodi a kisa mwen pote pou w? Mwen pote kijan ou kapab koupe yon foto. Koupe yon foto, se trè fasil. Mwen pral montre w kòman pou w kapab fè sa. San pèdi tan, nou pral chache yon foto nou vle koupe. Donk, pou koupe foto a, mwen pral chwazi yon foto mwen vle koupe. Pa egzanp, e mwen gen foto sa, mwen vle koupe l. Prezante nou foto sa, mwen vle koupe l. Kisa m ap fè pou m kapab koupe l? E w ap fin ouvè foto a konsa, ou prale nan twa ti ba sa yo konsa. Èske nou wè twa ti ba yo? Se twa ti ba sa ki la konsa la. Donk, la, ou kapab wè la, kounye a la, li ba w yon lis. Men, ou vle koupe foto a, pa bliye telefòn sa li menm li an espanyòl li di recortar. W ap prale nan katriyèm opsyon an ki se recortar. Wè la? W ap bay ladan. Apre w fin bay ladan kounye a la, y ap ba w opsyon pou koupe foto a. Si te pati anlè ou bezwen, w ap kapab monte l konsa, jan w ap gade m fè l konsa. Men si te kenpòt pati ou bezwen nan foto a, w ap kapab fè l. Men, mwen menm m ap jis pran yon bout nan foto a. Kounye a, lè w fin ranje foto a byen pwòp, ou, si w vle, depi w fin fè l konsa, w ap kapab fè l. Swa ou desann li, swa ou monte, eksetera. Men, pa bliye kat punto kadinal sa yo n ap gade a la, se yo menm ki dirije foto a. Swa ou ouvè l oubyen ou fèmen l. Donk, se konsa. Apre sa, w ap ba li nan asepte anba la. Kote asepte wi la. Lè foto a fin konsa, w ap bay nan asepte. Sa vle di w asepte. Wè, si w ap gade la, foto a deja asepte, li deja koupe, wè. Li deja koupe la. Donk se, si w ale nan galeri a, wè, foto a toujou la, men foto m koupe a ap toujou la tou. Donk, se ti videyo sa mwen te pote pou nou. Videyo a pa bezwen long. Pa bliye abòne. Pataje chanèl sa nan gwoup Facebook, gwoup WhatsApp ou ye, pou plis moun kapab jwenn dekouvri videyo nou yo. Mèsi anpil. M ale nan yon lòt videyo.